Bonjou, bonswa tout moun, sa depan a kilè w ap gade videyo sa, mwen di w byenvini sou chanèl la. Ou menm ki poko abòne, abòne a chanèl la, peze ti klòch notifikasyon lè m lage yon videyo pou kapab wè l. E ou menm ki abòne deja, mwen di w mèsi. E ou menm ki pral abòne, mwen di w mèsi, ou p ap regrèt. Jodi a mwen vin pale nou de Tania, kote ke li t al nan maryaj Gina, m pa konn kisa li te genyen, men li pa t santi l byen, paske nan maryaj la w ap wè yon tristès nan vizaj li, li te fè yon videyo. M ap mete l nan fen videyo pa m nan pou kapab wè li. Pafwa ou gen dwa wè moun nan byen bèl, li gen pwoblèm pa l, ou konprann? Chak moun gen pwoblèm pa yo. Li te ekri pòs sa, li di, sa poko rive w ou fè anpil tan ak yon moun epi w pa janm konnen l vre, li jis fè sanblan yon bon moun, epi se aprè w ap dekouvri vrè vizaj li, ebyen m ap di nou sa, pafwa se pa fòt nou. Se nou fè yon move chwa tou. Sa nou ta swete se jwenn yon moun ki konprann nou pou n fè vi nou, men genyen se pa plan sa li genyen pou ou, lanmou jis rann li avèg. Gen de moun, lè l fenk antre li tèlman ba w bon akèy, se tankou yon zanj ki desann sou tè a, se aprè Aprè l tounen yon dyab pou l manje w. Ou poko ka epanye, ou pap ka epanye sa paske satan vin tout jan. Gen moun ki vini pou l pwofite w, gaspiye w aprè pou l ale. Sa m ap di nou an mes amours, gede nan sitiyasyon w ye se sèl Bondye ki kapab ede w e se sèl li ki kapab di yon mo pou ou. Donk se pòs sa li te ekri. Pafwa, moun nan gen dwa gen yon pwoblèm k ap sakaje l, li gen dwa ekri l pou l kapab santi li soulaje. Men yon sèl bagay mwen kapab di l, se priye Bondye, l kapab priye Bondye, e sèl sa mwen kapab di l, pou l priye Bondye. Ou konprann? Gen yon fanatik ki te di, se pa manti non, Natou, ou trè bèl ma chérie. Gen ki te di, Mèsi pou konsèy ou la Tayou epi ou te splendide sa vle di li te bèl. Gen ki te di bèl pawòl Tayou cheri felisitasyon ke Bondye kontinye fè wout la ansanm avèw. Gen anpil moun ki tap felisitel men li gen dwa gen yon pwoblèm m pa konnen li gen dwa son pwoblèm santimantal tou paske jan pòs la fèt la ou konprann pa di e tripòt map fè non men sa kapab rive nan fen videyo m nan map kite ti videyo li te fè a pou nou kapab wè. Nan videyo li te fè a, li te ekri anba, li di lè l sonje dlo sòti nan je li. M pa konnen kisa li genyen, ak kiyès li ye, men w ap wè li santi li gen yon pwoblèm. Mwen menm, konsèy m te ka ba li, daprè esperyans ke mwen fè mwen menm, yon sèl bagay m ap di l, Fè Bondye konfyans. Pa.